Rankont avèk Nasyonzini, kiyès ki te la e ak kiyès ou rankontre e kisa k te pale sou ka peyi Dayiti a? Well, nou te ale avèk yon delegation de moun soti Congress. It was a bipartisan, so nou te gen Republicans and Democrats. Nou te avèk Marie Salazar soti Miami, Yvette Clarke, who is in New York, and also Espaillat, Adriano Espaillat, ki yon Dominican, who is also in New York. Avèk nou tout te vini, and also nou te gen Frederica sa te la represented there. The rezon nou te vini, se paske nou gen yon pwoblèm Ayiti. Nou konnen anpil tan nou tande, oh, nou gen yon pwoblèm Ayiti. Men pwoblèm sa nou wè kounye a, se yon pwoblèm nou pa janm wè Ayiti. Pi gwo pwoblèm la, se pa just the gangs, but kounye a nou gen anpil timoun sa la gang yo. 60, 60% moun yo, la gang yo, se timoun. Nou gen 2000 timoun sa pa lekòl ankò. Pwoblèm sa pi gwo paske kounye a, yo pa gen plas pou moun ka pase, yo pa gen plas pou manje ka pase, moun yo facing a famine. Ebyen, ou pale de timoun yo ki nan gang yo, e enfòmasyon sa ke w genyen la, ke evidaman, ke nou menm, manm Kongrè ameriken an, nou genyen, e kijan e ki kote nou jwenn enfòmasyon sa? Se vre, Nasyonzini li menm tou soti avèk yon rapò la, li pale jisteman de pwoblèm famin ki gen nan peyi a. E donk nou konsène sou kesyon gang yo nan peyi a, e gen anpil timoun nan gang yo, kijan nou pral apwoche pwoblèm nan? Ariel Henry, the Prime Minister, te mande pou moun, pou nou ka voye moun pou nou ka ede. So, kounye a n ap gade pou nou ka fè sa seryezman. Anvan, kon m te tande sa, m sonje lòt fwa yo te gen Etazini sa rantre Ayiti, ou yo te gen lòt UN forces sa te rantre Ayiti, li pa te janm bon pou Ayiti. Bon, kounye a, sa nou wè ap pase, nou bezwen moun rantre Ayiti, paske si nou pa fè sa, n ap pèdi twòp moun. Nou gen yon pi gwo pwoblèm kòm moun yo pa gen manje, yo pa gen wout pou yo ka kondwi. So, for those reasons, nou bezwen gen yon ekip sa ka respond immediately. Kounye a n ap mande Canada pou yo ka rantre, men si Canada pa ka rantre pou yo ka fè sa, se Etazini sa bezwen kòmanse pou yo ka rantre, pou yo ka ede Ayiti. Sa m mande moun yo, mande UN la, mande tout all the representatives and the ambassadors at the UN Security Council, pou yo ka make sure nou gen Ayisyen who are involved in the situation. Nou bezwen make sure that nou gen yon sistèm pou nou ka pwoteje moun Ayisyen yo avèk moun Ayiti. Avèk se sa n ap focus on right now. M konnen lòt fwa kon nou t ap pale de pou ekip sa, sa ka rantre pou yo ka ede Ayiti, yo te gen anpil moun sa te gen pwoblèm avèk li. Paske yo toujou di yo pa vle an intervention, yo pa vle an occupation in Haiti. Sa n ap pale de kounye a, se pa an occupation. It's a rapid response team sa la pou yon ti tan pou yo ka disarm all the gangs. Nou, at the same time, n ap travay pou nou ka make sure there can be some kind of governance pou nou ka gen eleksyon sa pral vini. So, poukisa sa trè enpòtan kounye a, se paske si yo gen yon rapid response team, pwoblèm sa nou ka genyen, yo gen anpil timoun sa la gang yo. Nou pa ka pèdi tout timoun sa yo. Pou nou ka gen 60% timoun yo la gang yo, 2000 timoun sa pa al lekòl. Nou pa ka kite peyi manman nou rive la eta sa. So n ap mande pou tout timoun yo sa la gang yo, si w konnen timoun la gang yo, fè yo soti la gang yo. N ap travay kounye a pou nou ka voye manje Ayiti. Men manje sa n ap voye, li pa ka menm rantre lakay moun yo paske gang yo la. So nou bezwen moun yo ede nou, ede nou, kon ap wè si nou ka ede Ayisyen yo, pou nou ka voye moun pou yo ka ede Ayiti. Trè byen, nou konprann. Donk, si m konprann byen, rapidman, si m vle rezime sa w sot di a la, ou chita avèk dè ofisyèl andedan Nasyonzini, avèk evidaman lòt manm Kongrè yo, tou lè de pati, ou presize sa, se demokrat e repibliken ki met tèt yo ansanm. Men lè w pale de, si w vle, inite oubyen si w vle, ekip dentèvansyon rapid, sa sa vle di egzakteman? Èske se yon fòs ame ameriken? Èske se Lèzetazini k ap voye yon fòs, se Nasyonzini k ap voye li? E ki lè ke fòs sa ap antre ann Ayiti? Nou ta renmen gen presizyon. Èske sa te diskite nan reyinyon yo? Well, the ekip la n ap sanble, it's gonna be a UN forces. So la pral anpil lòt moun sa ap rantre. Se pa yon fòs militè. Se yon fòs sa ap rantre, yo p ap la pou anpil tan, pou yo ka dezame tout gang yo. Kon fini apre sa, si w wè nou kòmanse ap ede the National Police, pou yo ka la lari, pou yo ka goumen gang yo. Nou pral continue pou nou ka reinforce the National Police. Sa nou mande yo more specifically, paske si nou ka pwoteje moun yo, I sincerely believe nou bezwen Ayisyen, Ameriken, Ayisyen, Kanada, ki la avèk UN la. Paske nou konnen si nou, nou kwè si nou gen Ayisyen ki Ameriken, Ayisyen Kanada ki la, nou ka pwoteje moun yo, avèk nou p ap kite o mal rive moun Ayiti. So, kon nou gen yo la, pou yo ka fè sa pi vit. Apre the Rapid Response Team, yo ka la pou maybe yon semèn, then lè sa n ap transition to have more information in the ground with the police force, but also the humanitarian effort. Nou bezwen sonje sa. Pi gwo pwoblèm la, nou pa gen yon kont, moun yo pa gen manje. Sa se premye fwa in Western Hemisphere that nou gen a famine on our hands. Pou premye fwa. So, si tout moun pa konprann sa pase la avèk the necessity for us to have a rapid response team, the necessity for us to have the Haitian diaspora involved, then we'll never get to a place where we can see our country rebound. Ekip dentèvansyon rapid sa ke w ap pale de li an, se pa yon fòs zame, jan w sot di a la, ou plito di ke se Nasyonzini k ap voye plizyè fòs, sètadi ke dè militè kanmenm, si nou konprann byen. E ladan yo, nou ap jwenn dè Ayisyen. Nan fòs sa, ap gen manm nan fòs sa, fòs dentèvansyon rapid sa, k ap Ayisyen, y ap la pou yon ti tan. E mentnan kesyon, dezyèm volè kesyon m nan ke m te poze, m pa konnen si w gen yon repons avèk sa, e si nou diskite de sa avèk ofisye Nasyonzini yo, ki lè egzakteman ke, si w vle, entèvansyon rapid sa ap fèt ann Ayiti? Èske gen yon dat pou sa? Nou pa gen yon dat, men dat sa nou konnen sa, that's approaching very quickly. Come January 10th, le 10 janvye, nou konnen yo pa t gen eleksyon. So yo gen anpil moun kounye a sa ap chita, la gouvènman sa p ap la ankò, or they're gonna be extending their term. Nou pa vle kite jou sa vini sou nou, paske si jou sa vini twò vit, nou ap gen gang yo sa ka vin pi gwo. So nou ap wè si nou ka fè tout bagay anvan lè sa. Men li trè enpòtan pou nou ka konprann, nou bezwen pwoteje timoun nou. Nou bezwen pwoteje timoun nou. Avèk yo gen anpil timoun, kòm te pale avèk moun, di poukisa timoun yo ap pran, yo la gang yo? Poukisa timoun yo ap mache avèk gwo zam sa yo? Yo pa ka menm kenbe zam yo. Zam yo pi gwo pase timoun yo. Avèk yo di mwen, avèk zam sa, m ka manje. Avèk zam sa, m ka al pran sa m bezwen pou fanmi mwen, paske fanmi mwen ap soufri. Nou pa ka kite timoun yo ap soufri konsa. Bon, m vle tout moun konnen, tout timoun yo, tout manman yo, tout malerèz yo, fè timoun yo soti la gang yo, nou la pou nou ka ede yo. Men nou pa ka pote manje, nou pa ka pote èd, nou pa ka menm pote doktè avèk moun pou ka ede moun yo si gang yo la. So, anvan janvye, m vle tout timoun yo soti avèk nou la pou nou ka ede yo. Paske si nou gen yon chans, avèk nou pa kite timoun yo, nou ka retire timoun yo, nou p ap gen timoun sa ap mouri. Kon yo gen rapid response sa ap rantre avèk gang yo, bagay sa ap trè violent. Nou konnen se yon gè avèk gang sa yo. Gang sa yo ap touye moun, anpil moun. So nou bezwen pwoteje timoun yo, pwoteje this generation of timoun. So kon nou grandi, nou ka di nou te kenbe tout timoun nou, avèk nou pa te pèdi tout timoun sa yo. Nou remake, m ap pèsonèlman fè remak lan, ou pale an plizyè fwa, ou repete ke w vle pwoteje timoun yo, e la n ap pale nan kontèks de yon fòs dentèvansyon rapid ki ta sipoze rantre nan peyi Dayiti, apre rankont ke nou fè avèk ofisyèl Nasyonzini yo, e nan zòn ozanviwon zòn dat 10 janvye. Donk, timoun yo ta sipoze, ou fè yon apèl la, ou lanse yon apèl notamman pou timoun yo kapab, e ben, depoze lèzam, retire kò yo nan gang yo, paske evidaman, ou sot di la nan fen entèvansyon w lan, ke entèvansyon rapid sa ki ap fèt ann Ayiti, li pral gen echanj, se vre, ou pral, pou demantle gang yo, pral gen echanj de kout zam k ap tire e gen de moun, evidaman, ki ka mouri. Se de sa ke w ap pale. Wi, se sa m ap pale. Kòm m gade timoun yo, kòm m gade figi yo, m wè timoun pa mwen, m wè kouzen mwen, m wè fanmi mwen, avèk m just pa ka chita la pou m ka gade nou pèdi tout timoun sa yo. Se timoun sa yo, sa yo wè yon pwoblèm, yo leve, yo di m bezwen fè yon bagay pou m manje, pou manman m manje, pou fanmi m manje. M konprann jan timoun yo ap soufri. Men chak fwa nou wè si nou ka voye manje, chak fwa nou wè si nou ka voye soulye, rad, menm èd pou kominote, èd pou Ayiti, gang yo kanpe anfas nou. Kounye a nou wè avèk social media, gang yo kounye a ap monte timoun yo, si w vin la gang la, w ap gen kòb, w ap gen zam, w ap gen fòs, moun yo ap respekte w. M konprann sa timoun yo ap soufri, men nou pa ka chita avèk allow this to happen. Tout pastè, tout granmoun, tout moun rete Etazini, tout Ayisyen ki rete Kanada, tout moun bezwen konprann sa k pase kounye a. We have 2 million children sa p ap al lekòl. 60% of the gang se timoun sa under 18 years old. Si nou te fè the rapid response today, timoun yo t ap mouri. Gang yo, yo pran timoun yo, yo fè eksprè pou yo ka pran timoun yo. Paske yo konnen si timoun yo la, yo pa vle rantre, moun pa vle tiye timoun yo. So, tout timoun yo bezwen konprann poukisa yo chwazi timoun yo. Yo chwazi timoun yo pou timoun yo ka mouri anvan yo. Apèl la lanse e se yon fòs dentèvansyon rapid. E sa se yon desizyon Nasyonzini oubyen se nou menm nan manm Kongrè a ki pwopoze desizyon sa bay Nasyonzini, bay fòs Nasyonzini yo, oubyen se yon bagay konjwen ant gouvènman ameriken, gouvènman kanadyen enplike tou? Ban nou de detay sou kesyon sa. So the UN made the recommendation based off of the Prime Minister's recommendation. Dr. Ariel Henry te mande UN si yo te ka gen yon intervention. Nou fè anpil research, si nou sonje, sa te menm 2 mwa sa pase, nou gade sitiyasyon, nou pale de sa pase Ayiti. Kon m te tande yon intervention into Haiti, my first reaction, m di m pa vle yon intervention. M di nou pa ka fè sa, nou pa ka rantre Ayiti, paske anpil fwa, kon nou te gen moun rantre Ayiti, the UN forces, the US, pwoblèm nan toujou, i pa bon pou nou, lòt fwa yo. So, kounye a, kon nou gade tout sa pase, m di, ou konnen, nou pa ka chita ankò, nou pa ka tann. Nou fè anpil tan, anpil tan, n ap wè si nou ka ede Ayiti. Nou fè anpil tan, n ap voye kòb, n ap voye manje, gang yo pran manje, yo pran kòb la, yo bloke tout bagay. So, kounye a nou pa gen yon lòt chwa. Nou pa gen yon lòt chwa. So, the UN to make the request, m ap al ekri a letter or lèt, soti la Congress pou nou ka make the recommendation pou Etazini rantre avèk ede the UN. Sa se yon decision trè difisil. Paske nou konnen sa te konn pase lòt fwa yo. Men desizyon sa nou fè li jodi a paske nou di n ap al pwoteje moun yo. Nou pa te janm gen yon manm kongrè ki ayisyen. Nou pa te janm gen yon manm sa chita la tab la avèk yo. Avèk, si m ap chita la tab la, avèk m ap chita la tab la, m di yo nou bezwen pwoteje moun yo. So this rapid response team, m ap la pou m ka make sure nou pwoteje moun yo, ayisyen yo, avèk sa te rive lòt fwa, p ap rive tan sa. Ou pale de yon fòs dentèvansyon rapid, se vre, men kanmenm, se militè k ap desann nan peyi, gen anpil Ayisyen ki pa dakò avèk kesyon sa a. Ayisyen yo ki ap di yo pa dakò, se anpil Ayisyen ki m wè ki rete Etazini, avèk yo fin manje griyo, yo fin manje bannann, vant yo plen, avèk yo di, oh non, i poko lè. But, of course, yo di i poko lè, vant ou plen. Men moun yo sa ap soufri, sa pa gen manje, sa pa ka soti kay yo, timoun yo ap mouri. E moun sa yo, si w mande moun sa yo, di yo bezwen èd. So nou pa ka chita la pale kòmsi moun p ap viv avèk yo p ap soufri. So si w la avèk ou gen tout bagay la men w, avèk you're comfortable, m pa ka tande w ap di m, oh, pa la Ayiti, kon nou gen moun ap mouri. Byen ke n ap raple anpil moun ke ou se youn nan manm kongrè ki pa t dakò o depa ke gen fòs ki al Ayiti. Men la ou vin wè enpòtans lan nan moman an. Wi, wi. Premye fwa ke yo te pale de li, m di non, i poko, nou ka travay, nou ka pale, nou ka vin, we can do a negotiation, but kounye a nou pa gen tan. There is no other alternative. We must act now. And so I'm pushing, m ap pouse tout moun pou yo ka konprann, pou yo ka wè sa pase. M pa kwè tout moun te konprann vrèman sa k t ap pase. And so kounye a nou bezwen tout menm vin sou the same accord pou nou ka understand, se lè pou nou ka ede Ayiti kounye a. Peyi a p ap fini si nou pa fè kounye a. Nou pa ka tann ankò, m ap repete mo pa w, nou pa ka tann ankò, eben, Lèzetazini ansanm ak Nasyonzini deside pase nan faz kote ke, eben, entèvansyon rapid sa oblije fèt. Pou yon nonb de tan, ou pa konn konbyen tan l ap dire, ou pale de yon nonb de tan, li p ap twò long, ou di, ki nonb de tan egzakteman pou entèvansyon rapid sa ka fèt, kapab fèt pou demantle gang yo an Ayiti? Kounye a nou pa konnen ki lè, avan yo fè the final decision pou yo ka rantre, n ap konnen the final decision next semèn, n ap konnen. But avan yo rantre, yo pral ban nou tout, all the information. Yo gen anpil enfòmasyon m pa ka bay kounye a, like ki jou, ou jan bagay ap pase. Men m te santi la ke mwen m te bezwen pale avèk tout Ayisyen pou nou tout ka konprann ki lè nou ye la, avèk sa nou bezwen fè. Avèk, kan nou fè entèvansyon sa, nou tout bezwen la pou nou ka participate. Si w se yon manm de polis Etazini ou Kanada, nou bezwen pran pou ka ede polis yo. So se poukisa n ap fè this plea, n ap pale avèk tout moun pou nou ka di se lè pou tout moun la diaspora kòmanse pou yo ka ede Ayiti. Yon lòt bagay m te vle di also, is sa se premye fwa nou pa gen pèsonn, pa, not one organization Ayiti ap ede Ayiti. Lòt fwa, avan COVID te la, nou te toujou gen different missions, different organizations, sa te vini Ayiti. But sa nou wè, apre COVID, apre gang yo kòmanse ap kidnape moun, men the moun yo te, the missionaries yo vin yo kidnape. Kounye a tout moun pè pou yo antre Ayiti. So si nou pa fè yon bagay kounye a, moun yo pa gen anyen pou ede yo. Nou konprann trè byen. E si m konprann byen nan apèl ke w ap fè a, ke w ap lanse la kòm manm Kongrè ameriken an, ki evidaman gen kòd lonbrik li antere an Ayiti, ki vle di ou se pitit peyi a. Ou lanse yon apèl tou a, si w vle, militè, polisye e ansyen manm lame amerikèn ki ta ayisyen tou pou yo fè pati de fòs dentèvansyon sa a? Wi, m vle fè klè, nou pa vle militè konsa, paske anpil tan kon militè vini, yo la pou lontan, yo la pou ane. Sa se a quick rapid response, yo antre, yo soti. Men the role that the Haitian diaspora will have is avèk polis yo. Moun yo ki la chak jou, moun yo sa fè police training. Nou gen anpil Ayisyen la who train police officers, who are the heads of police. Nou gen anpil Ayisyen sa ka pale lang yo. Yo gen kè pou Ayiti avèk Ayisyen. Yo konprann avèk yo konnen Ayiti se peyi manman avèk papa yo. Yo pral pwoteje moun yo. Nou pa janm gen sa lòt fwa yo. Lòt fwa yo ke UN rantre, yo pa te gen Ayisyen sa soti la diaspora. Avèk, apre the security issue, nou gen lòt pwoblèm a, which is the humanitarian issue. Kounye a nou vle Ayisyen sa doktè rantre Ayiti. Nou bezwen Ayisyen ki nurse rantre pou yo ka ede. Si nou pran tout Ayisyen sa la tout lòt peyi yo, nou ka ede peyi a avèk make sure nou pwoteje peyi a. Se petèt dezyèm aspè desizyon sa a ki te pran andedan Nasyonzini, kote ke Nasyonzini dabò te pase, te pran yon premyè desizyon, yo te pran yon desizyon kote yo t ap enpoze dè sanksyon kont dè pèsonalite nan peyi Dayiti. E nou wè l tou, ann fè yon pale de sanksyon sa yo, si w ta vle. Nou wè ke peyi Kanada, gouvènman kanadyen an, li menm, yo trè fò a sanksyon pa yo. Sètadi sanksyon pa yo, yo pase rapid a sanksyon yo. Peyi Etazini li menm, yon ti jan, daprè enpresyon anpil moun, yon ti jan ap retade pran sanksyon toujou, byenke yo pran tou dè sanksyon kont dè pèsonalite ann Ayiti. Ki pozisyon w vizavi de sanksyon sa yo ke peyi Kanada pran? Well, nou te sipòte sanksyon yo, probably 3 mwa, nou te ekri yon lèt avèk nou te mande pou sanctions. Depi lè nou te mande pou sanctions yo, se lè sa nou te kòmanse wè Etazini te konn fè li, and we made the recommendation also pou Kanada ka fè li. Kanada pran yon pozisyon ke y ap fè pli vit pase tout moun. Etazini ap al fè menm sanksyon yo pou tout moun wè Kanada fè, from the private sector to also government employees and pou moun sa in the gangs. But pi gwo bagay n ap al wè sa ap vini kòm janvye. And when January comes here, we're gonna see that the United Nations now is gonna have their sanctions. Sa sa vle di? Sa, kon the United Nations have their sanctions internationally, w ap wè menm moun sa yo gen sanctions in Canada, United States, avèk tout in Europe. Sa se yon gwo bagay. The reason why we're intensifying the sanctions is because nou wè, kan nou kòmanse intensifying the sanctions, bagay yo kòmanse ap chanje. Èske se sèlman de sanksyon pou bloke kont an bank moun sa yo, pou anpeche yo vwayaje? Sanksyon yo, n ta ka di ki definisyon sanksyon pou Lèzetazini, dimwens, ou menm ki nan Kongrè ameriken an? Kisa sanksyon vle di pou Ameriken yo? So, sanksyon yo vle di ke kounye a yo pou moun la. Specifically pou moun ya, pa pou peyi a. Avèk so moun ya, yo p ap kite move kòb li labank la. So tout kòb li y ap freeze. I p ap, not gonna be able to travel. So that person would be frozen in the state. Menm kay yo, n ap gade sa n ap fè avèk kay yo. Èske y ap kenbe kay yo kon yo la? Yo te gen moun sa te di, yo gen lòt moun in Congress who actually said, sanction yo pa just for them, we need to extend it to their family members. So, m di sa pou tout moun ka konnen, sa n ap fè Ayiti, it's gonna increase. Our pressure that we're putting on is gonna increase because we have to stop the gangs and we have to stop these attacks. Pandan ke m genyen w nan dosye sanksyon yo, sanksyon ke peyi Kanada notaman pran kont dè zansyen premye minis e dè zansyen, ou ansyen prezidan, pou èt pli presi, Etazini li menm tou pa fòseman pran sanksyon sa yo, dimwens gen moun ki santi ke, ou dimwens, èske ou ka eklèsi sa pou nou? Èske se vre ke Etazini limite nan sanksyon ke l ka pran, pa egzanp, kont yon ansyen prezidan avèk yon ansyen premye minis? Èske se vre? Èske ou okouran de sa? E poukisa? Non, nou pa gen, nou ka fè nenpòt sanctions. Nou fè de, we have to do two types of sanctions. And the reason why is 'cause some of the people who we're looking to sanction in the private sector, them or their family members may be American. But we can sanction Americans in the United States, and we can sanction them internationally. But there are two different mechanisms. This week, we will be submitting a letter referring and recommending that we expand the sanctions onto them, their families, or anybody who is actually in the United States. But we are definitely sanctioning them. We're moving on. Notaman pran kont dè zansyen premye minis e dè zansyen, ou ansyen prezidan, pou èt pli presi. Etazini li menm tou pa fòseman pran sanksyon sa yo, dimwens gen moun ki santi ke, ou dimwens, èske ou ka eklèsi sa pou nou? Èske se vre ke Etazini limite nan sanksyon ke l ka pran, pa egzanp, kont yon ansyen prezidan avèk yon ansyen premye minis? Èske se vre? Èske ou okouran de sa? E poukisa? Non, nou pa gen, nou ka fè nenpòt sanctions. Nou fè, we have to do two types of sanctions. And the reason why is because some of the people who we're looking to sanction in the private sector, them or their family members may be American. But we can sanction Americans in the United States, and we can sanction them internationally. But there are two different mechanisms. This week, we will be submitting a letter referring and recommending that we expand the sanctions onto them, their families, or anybody who is actually in the United States. But we are definitely sanctioning them. We're all moving in the same direction. It's just at a different pace. But by January, we should be at the place, be it Canada, the United States, and the United Nations, where we have sanctions on the same people. Peyi Etazini pa gen okenn limit pou l sanksyone nenpòt ki moun, menm lè yo ta sitwayen ameriken, ke se yon ansyen prezidan, ke se yon ansyen premye minis, yo kapab pran sanksyon kont yo. Alò, kesyon an ke m vle kontinye poze l rapidman pou n fini avèk chapit sanksyon yo, èske sanksyon yo vle di tou arestasyon, sètadi arive enplike moun sa a pou sa ke yo repwoche li? Enplike l nan krim petèt de vòlè kòb nan peyi a, oubyen meurtre. Èske sa vle di ke nou kapab menm arete moun sa yo? Sanctions yo kounye a, se, it's the premye bagay, the first step n ap fè. So n ap gade jan, kòman nou ka make sure kòb p ap rantre Ayiti ankò pou yo ka ede gang yo. That's the preliminary step, is to freeze any assets that can help the gangs. The secondary option after we've gotten stability. Sonje, stability se premye bagay nou bezwen fè. Stability, stability, stability. Kon stability la, once we got stability, then there's certain people who will be taken further for criminal prosecution if in fact they have committed crimes. E manm Kongrè ameriken an, ki se Madam Sheila Cherfilus-McCormick, sot eksplike ke jisteman, sot poze l kesyon, èske sanksyon sa yo pral rive jiskaske arete moun sa yo, de moun ke gouvènman ameriken ak gouvènman kanadyen an mete sou yon lis ke yo deja sanksyone. Li fè konnen ke osito ke peyi a jwenn stabilite li, li posib ke menm moun sa yo ki anba sanksyon yo kapab kontinye pèsekite yo, pouswiv yo pou arive arete yo. E se jisteman la ke m ap vin avèk yon lòt aspè nan kesyon m nan. E m ap mande w, genyen, m pa konn si w tande repons, pa egzanp, dè zansyen premye minis, dè moun ke Kanada e Etazini endekse nan sanksyon, pran sanksyon kont yo, ann pi klè. Moun sa yo reyaji, yo di ke yo pa gen okenn prèv kont yo. Èske w panse ke gouvènman ameriken an, ann pale pou ameriken, piske w nan manm Kongrè ameriken an, nou t ap pran dè sanksyon kont moun sa yo san ke n pa gen prèv? Li posib ke nou pa menm gen prèv epi n pran sanksyon kont pèsonalite sa yo, ansyen premye minis, ansyen prezidan oubyen ofisyèl di gouvèneman? Sanction yo sa nou wè avèk moun yo sa nou te kòmanse ap sanction from Canada to the United States to the UN, nou te konnen pou anpil tan moun sa yo t ap bay gang yo kòb. Nou t ap gade yo, we have the intel, yo gen, there's a lot of proof. It was just, se sa sa te pran nou tout tan sa. Nou pa te vle kòmanse sanction jan nou, si nou pa t konnen moun sa yo definitely t ap fè travay sa. So, kote nou ye kounye a, nou konnen moun sa yo definitely have been doing it and have been giving the money. Now, the criminal aspect, element of the due process, w ap pale de, that will come later. But the biggest offenders, the people who have consistently been giving gangs money, consistently building up the gangs, sending imports, exports of guns into the country, there has been proof and evidence that we've seen that everyone who has been on that list has been factual. I haven't seen anything to the contrary. M ap tradui byen vit pou de moun ki petèt, e nou konprann, e manm Kongrè a se yon Ayisyèn, e se vre li gen paran l ki ayisyen, men l fèt isit, li nan gouvènman ameriken an, nan Kongrè ameriken an pi presizeman. Eben, an anglè, li eksplike ke gouvènman ameriken an pa ta pral pran sanksyon kont de moun ke yo jisteman sanksyone nan moman an la, san ke yo pa t gen prèv. Donk, sa pran anpil tan, e a prèv ke yo genyen an, se sa k fè jodi a, sa pran tan ke l pran pou yo poze sanksyon sa yo kont ofisyèl sa yo, kont moun sa yo dimwens, ki anba sanksyon yo. Epi, pou nou fini, paske m konnen tan nou limite ansanm avèk ou, èske gen lòt moun ki sou lis toujou? Paske nou konnen gon lis, genyen kanmenm des rumeurs de lis k ap sikile deyò a, ki pa ofisyèl, men ofisyèlman ou menm ki anndan kwizin kesyon sa a, gen lòt moun toujou, gen lòt sanksyon k ap pral pran pa peyi Etazini? Wi, yo gen plis moun ki sou lis la. Avèk, m tande de lis sa yo, m wè yo. M pa janm wè yon lis ki vre, m ka di w sa. So, tout sa ou wè circulating, yo pa vre. But yo gen plis. Sa, what I'm hoping for, and I hope ou, m ap pale angle paske m pa vle pèdi the importance of mo yo sa m ap di. So, m di w mèsi anpil pou Sètènman, pa gen pwoblèm. Wi, so, but I haven't seen a list that has been a real list. And truthfully, what we're trying to do is to stabilize the country and removing or suspending all the bad actors from funding. And so what that looks like is there will be more. But if we can stabilize the country sooner, if we can start stabilizing the country, disarming the gangs, then we would see that the sanctions would subside. If we can start ourselves coming to a place where we're saying the gangs are putting down and they say we're going to have a ceasefire and put down our guns, the sanctions ta fini. So, m rele tout moun, si ou andan, if you're involved, stop it now. That is my plea, to stop, because we will continue to intensify. We will continue to be pursuing stability because we cannot afford for so many Haitians to die of famine. We cannot afford for the violations against women to continue, and we cannot afford for all of the atrocities to continue to happen in Haiti. So whatever it takes to stop and protect the Haitian people, that's exactly what we will do. And that will be heavier sanctions, a rapid reforce, and strengthening the national police while we increase our humanitarian efforts. Congresswoman nan eksplike trè byen ke gouvènman ameriken an, priyorite l se stabilize sitiyasyon nan peyi a, redui kesyon gang yo, anfen elimine l menm s'il le faut, pa nenpòt ki mwayen, avèk jisteman yon fòs dentèvansyon rapid ke yo deja prevwa k ap antre nan peyi a. Epi, o nivo de sanksyon yo, sanksyon yo menm y ap kontinye pran. E li eksplike nan kòmansman repons ke l ban mwen la, li di ke nan tout lis ke l wè k ap sikile deyò yo, pa gen youn nan lis sa yo ki ofisyèl, ki vrè. Men genyen plis sanksyon k ap pran toujou, gen plis lòt non moun ofisyèl ayisyen e manm gouvènman, ansyen gouvènman e gouvènman prezan an, ki pral sou lis sanksyon. Donk, Etazini deside entansifye sanksyon yo, men sa ki enterese yo, se sitou stabilize peyi a, arive mete yon lapè nan peyi a pou pwoteje fanm, timoun, pou ke lavi kapab rekòmanse nòmalman nan peyi a. Se petèt youn nan dènye kesyon m ap poze w. Kisa sa vle di stabilize peyi a egzakteman? Kisa gouvènman ameriken an, kisa nou menm nan Kongrè ameriken an nou vle di? Kisa ke, lè nou itilize mo sa a, stabilize peyi a, kisa l vle di vrèman? Well, kounye a, sa nou wè, si w bezwen ale, the country is blocked off. The gangs have taken on over areas. They still, people are being killed. There's no control. The government has no control over the country because the gangs have gained control. The security, you can't go into Haiti and feel secure. The Haitian people aren't secure. The governmental system hasn't been established where you have a functioning Congress and you have a functioning even judiciary system. So stabilization, initially, the first state is going to be security. Once we have security, then Haitian people can function and sell their goods and businesses can move forward. That's the first step and the first phase of it. N ap stabilize avèk gouvènman k an plas lan, avèk Premye Minis Ariel Henry? E se yon kesyon ke m ap poze w menm pèsonèlman ki manm Kongrè a, ki andedan negosyasyon sa yo pou fè entèvansyon rapid sa nou di an Ayiti, ke se sanksyon, ke se entèvansyon rapid avèk yon fòs ame. N ap konpoze, ou dimwens n ap travay avèk gouvènman k an plas lan? Sa nou wè kounye a avèk government ki an plas, m pale anpil, m ekri lèt, sa se yon government ke anpil moun pa vrèman respekte, sa pa gen real authority. Sa m konnen se, they're doing a transition. Y ap wè si yo ka fè government nan travay with a transition government. The negotiations are still going on, but the likelihood that it would just be with the present government, I don't believe that's so. I think that it will be a transition government that might be working with the present government, but I do not see a transition government that includes just the prime minister at all. Repons a kesyon an, li di ke aparamman genyen de negosyasyon evidaman kontinye ap fèt pou jwenn yon gouvènman de tranzisyon pou peyi Dayiti. Li di ke tout sanksyon sa yo, tout aksyon sa ki pral pran an Ayiti, n ap raple ke se pou debi janvye ke sa pwojte, yo ta renmen fè l avèk yon konsòsyòm dantant pou yo jwenn yon gouvènman de tranzisyon e li di ke li sanm ke li pa ta posib ke se sèlman avèk premye minis aktyèl la ki se mesye Ariel Henry ke desizyon sa yo ap pran. Ou pale e ou menm adrese w dirèkteman a timoun yo ke w di ke w gran kantite timoun ki nan gang, ou mande menm granmoun yo eseye wè si yo ka retire timoun yo nan gang, yon bagay ki petèt pa fòseman posib. Men mentnan, si w te gen yon bagay pou w te, ou di mwens si w t ap pale avèk youn nan chèf gang yo, kèlkeswa moun li ye a, kisa w t ap di l, ki mesaj ou t ap gen pou yo, mesye chèf gang yo? Sa se a hard question. Paske kou ou granmoun avèk ou kòmanse ap mete timoun lan pozisyon sa, ou yon moun ki trè move. Paske ou konprann timoun sa yo possibly p ap viv through this ordeal. And that's an extremely selfish thing. If I was to tell the gang members anything, sa m ta di yo se, sa y ap fè peyi a, jan y ap dechire peyi a, jan y ap touye moun, sa y ap fè, se yon bagay nou tout ap sonje. Yo la kounye a, yo p ap la demen si Dye vle. Because if you are an adult and you are a gang member and you have done all these atrocities, all these brutalities, raping of women, killing of women, everything that has been done in the country to bring it to this state, I believe that these people who are participating know that there's an end. And the end is not going to be a good end for all these gang members who have done this and brought the country to where it is. But the one thing I would say to them is to at least let the children leave. At least tell the children to go back and at least make a life for themselves. And maybe there would be some leniency on the gangs. But without them releasing the children, with them continuing to recruit children, there's no good ending for anyone in this. This is not going to end in a way where the gang members will now be political leaders. The gang members who have been torturing people in the community will not be any real participants in the government. And so that's why I would ask them to have a ceasefire and to stop. Because right here and right now, you can still negotiate for peace. After this moment, the more you keep including kids, we won't be in the place of negotiation. Repons manm Kongrè ameriken an, Madam Sheila Cherfilus-McCormick, sou kesyon gang yo, li adrese l pito a timoun yo ki nan gang yo. E pou chèf gang yo, li fè yo konnen ke jou ap rive kanmenm ke ap gon fen nan sa ke yo ap fè a, nan aksyon vyolans, nan aksyon de tòti ke yo kreye peyi a, de pwoblèm ki ap bay nan peyi a nan moman an la. E fen yo trè pwòch, daprè sa l fè konnen. E li kontinye pou l di ke li mande moun sa yo kite timoun yo soti nan gang yo, mete timoun yo deyò nan gang yo, paske timoun yo, yo menm tou, yo a risk. Yo p ap janm gen chans patisipe ni nan vi politik, ni nan gouvènman peyi a, piske se gang yo ye, e genyen de sanksyon, e ap genyen kanmenm de konsekans nan aksyon ke yo pran, e konsekans sa yo, l ap fatal pou yo, l ap rive a yon fen kanmenm. Se konsa ke nou jwenn repons lan nan men Madam Cherfilus-McCormick. N ap raple ki se yon manm Kongrè ameriken an ki te rankontre ansanm avèk de ofisyèl nan Nasyonzini pandan wikenn nan avèk lòt manm nan Kongrè a. Ou te presize ke se lè de pati, se repibliken, demokrat, ki te fè rankont sa a. Donk, de pati yo sou menm, yo wè bagay la menm jan, yo gen demokrat avèk repibliken, pa gen diferans nan desizyon, ou di mwens nan sa ke yo vle fè pou Ayiti. Wi, nou wè menm jan paske pa gen yon lòt fason pou nou ka avanse. So, pou premye fwa, nou wè menm bagay la. Kan nou t ap tande sa pase, kan nou wè foto yo, tout moun, kè tout moun kase. Kè tout moun kase. Si m te ka di w sa pase, nou pa te ka menm pale. Yo ka gade li soti nan lòt peyi avèk kè yo ap kase. But kò Ayisyen, kan ou konnen peyi manman, papa w, peyi ou te konn ale kan w te timoun, kan w wè lòt timoun konsa, sa se yon lòt, i frape w yon lòt jan. Avèk se pou ki sa m di, tout Ayisyen Ameriken, tout Ayisyen sa ap rete lòt kote, si w gen yon fason pou ka ede, lè sa se kounye a. Si nou konprann jan moun yo ap soufri, se yon soufri nou pa janm wè ankò. So, m di w mèsi anpil pou ka kite m, pou m ka di tout moun kisa pase avèk sa n ap fè pou nou ka ede moun. Èd ap vini, n ap vini. Nou wè tout moun sa Ayiti, nou wè tout sa pase, avèk n ap vini. Pou tout moun sa fè mechanste Ayiti, n ap vini pou yo. Pou tout moun sa pou wè si yo ka gain something by causing instability, n ap vini pou yo. Avèk at the end, n ap wè Ayiti kote nou te janm sonje li, n ap wè Ayiti vin yon kote pou nou ka al wè fanmi nou. Kounye a nou la, mwa desanm, Christmas ap vini, Nwèl ap vini, anpil lè nou te konn ale Ayiti, nou konn al wè fanmi nou, nou voye manje, nou voye rad, nou voye gift, pa ka fè sa. Sa se dezyèm ane nou pa ka fè sa. Twòp tan pou nou pa avèk fanmi nou, avèk nou pa ale peyi nou renmen. E VOA Kreyòl gen enfòmasyon ke deja nan semèn k ap vin la, si se pa pli ta ke, anfen, nan fen mwa, nou di, pou nou pa bay dat presi, Nasyonzini yo menm tou, yo gen yon desizyon gen lè pral pran, ki pral soti ofisyèlman, daprè enfòmasyon ke nou jwenn anndan sal dè nouvèl nou. Ou panse ke enfòmasyon sa ou sot ba nou la, l ap kowobore, se pral menm bagay la ke Nasyonzini ap di nan fen mwa, paske yo gen pou yo pale sou ka Ayiti a, andedan Nasyonzini, se menm mesaj la? Wi, m kwè l ap menm mesaj la, paske we're in Congress, n ap al voye yon lèt, telling our position. This is our position, and li trè enpòtan pou tout moun ka konprann poukisa sa se desizyon nou te fè, and poukisa n ap fè sa nou bezwen fè. Nou pa ka tann ankò. N ap di w gwo mèsi paske lòt fwa ou te vini pale ansanm avèk kominote ayisyèn nan peyi a, piske w konnen se tout peyi a k ap tande w lè w pale, paske w se yon Ayisyèn amerikèn ki andedan Kongrè ameriken an, ou se sèl la ke nou genyen jiskaprezan.